anplis, ban mwen fè yon ti rapèl, komisè. Le vol, c'est la soustraction frauduleuse des biens d'autrui. Mais quand il s'agit de vol de terrain, komisè, pou al fè yon apantaj, se yon òd ki nan apantaj la ke yo bay lapolis pou akonpanye moun. Pou al fè degèpisman, ankò se yon òd lajistis. Kidonk, se lajistis ki mennen, se le parquet ki mennen lapolis, ki melanje lapolis nan dosye tè. Li klè, se lapolis, se pakè ki mete manda pou deli de spoliasyon ki fè n al arete yon moun nan dosye tè. E answit, nan pwosedi moun fè pou vòlè tè nan Jeremi yo, se avèk lajistis yo vòlè tè, komisè. Pou moun monte sou tè w, li pa vle soti, se bra lajistis pou l genyen. Pou moun fè ak poseswa, pou l preskri, pou l pran tè w, se yon jij de pè pou l genyen pou fè l pou li. Se devan yon jijman, se devan yon tribinal pou l ale, pou nou aksepte. Kidonk, komisè, kesyon vòlè tè a, e nou mande w, e patikilyèman, pou pran desizyon, fè nou wè nan mitan lapolis Jeremi an, kiyès ki nan vòlè tè a. Paske nou tout konnen tè se ak lajistis. Tout moun k ap vòlè tè yo se pa le moyen de la justice. Se pakè a. E se sèl ak yon moun ka vòlè afè w la, ou rele l tribinal li pa vini. Men depi se tè, li prezante devan w. E anpil demagoji ap fèt. Komisè, mo vòlè tè a fè nou mal. E nou mande w fè swivi, fè swivi avèk li.